M pa konprann ou. Ou konnen m anndan kay la, tout jounen se ay tande w ap fè al sou nan chanm nan avèk madanm mwen. Kòman e fi a? M pa fanm menm, e pa ban m respè anndan. Kòman m pa ba w respè a? Hein? On nèg ou pa ka. Ban m di w menm. Kòmsi w ap pase la m pran sant? Anben, ou pran sant kilòt ou? Se swa w pete oubyen sant kilòt ou pran. Wè sa w fè a? E paske m pa sou aksyon. Lè m sou aksyon, m elimine w deja. Prete m 50 goud pou m mete kat sou telefòn mwen apre m ap jere afè kòb la pou ou. Bon depi maten m pa manje m vin chèche kòb pou m al fè manje kounye a w ap mande m kòb. Ou depi maten ou pa manje? Si. Mwen toujou pale de mwen de sa k ap pase tout tan la. M ap fout yon bal nan tèt. Bon m chita la avè w la, m pa fè anyen. Non, w ap pran tan. Pa tan ki bon, cheri. M toujou ap gade sa m ap gade an enteresan. Pa ou souke tèt mwen twòp tou. Degaje w ban m kòb kilòt mwen. W tande sa m di w la? E si m pa gen? M pa bezwen konn sa w ap di a non. Mwen di w ban m kòb kilòt mwen. Bèl bagay la wi. Hey, gad jan nèg renmen swe. M pral leve la wi. Kote w pral leve? Bon, w la avè m byen pwòp. W pral leve. Ou bliye si m gen randevou a 2 zè? Kote w prale cheri? Sa gen la cheri? Non. Bon m chita la avè w la, m pa fè anyen. Non, w ap pran tan. Pa tan ki bo cheri. M jis ap gade sa m ap gade an enteresan. Ou souke tèt mwen twòp tou. M pral sòti a 2. Lanmou bèl. Bèl bagay wi matant. Ok cheri, lanmou bèl se vre, se pa pou otan pou al pran nenpòt moun nan lari. Non, ou konnen. Paske Sendomeng ou wè la son peyi tè glise, anvan pou yon moun jwenn yon grenn ki bon ladan l, pou fè l konfyans li vrèman difisil. Wi matant. Gen bagay pa pi ka di w. Bagay yo pa fasil. Wi. Ou konnen m pral regle yon bagay la cheri, fò w bwè bagay yo wi. Wi pa gen pwoblèm non, ou konnen nou la. Paske mwen depi avan yè ou prèske pa manje. Ah, gen apeti. Mwen plede kite manje a la. Fò w manje, bagay sa yo ba w pwoblèm twòp. Konnen pafwa lè w sonje granmoun yo kite w, pa gen apeti. Cheri, ou konnen m pral sòti? Ban m al prepare m pou m ka al regle sa m pral regle. M p ap rete, ou pa bezwen fè kè sote. Mwen depi m pa la, ni ou menm ni Kerwina nou chagren nan kay la, pa vre manmi? Oh, si w manke nou tati. Nan moman la, se bò kote m pou ta ye. Men ale non, mwen prepare w pou pati. Ah men dakò bebe, m ap vini cheri. Ay, m ap vini manman. Ok tati. Ay. Dat m ap frape la pa vin ouvè baryè a ban mwen. Oh. E pa e te ou? E mwen menm menm wi sa k gen. Enben ban mwen non, ban m sa k pa pou ou a non. Enben kòk kilòt la m pote ba ou menm wi. Enben ban mwen non. Nou ranse la. Nou menm Ayisyen depi nou achte nan men, depi yo achte nan men nou, nou genlè panse kèk afè nou. Men kòb la. Konbyen kòb ki nan men w la? Men kòb la, sèl sa m gen li m pote ba ou. Ou poko konn sa w ap di a menm. Sèl li menm m gen la paske m t ap joure m pou kòb la. Mwen m pa gen anyen nan pou papa. Sa e nan ou menm madanm. Kòb la fi. Vin pran telefòn sou te vann nan moun Dòtika. Banm telefòn mwen fi. Sou Tika, vin pran telefòn. Gade yon tenten mesye. Koze pa pou ou mesye. On ti komès kilòt m ap fè. Fi an vini l achte kilòt la nan menm depi mwa doktòb. Desanm pase pawòl, janvye pase pawòl, jiska m nan mwa sa la, m pral nan avril pawòl nan mouda m tou rèd. Imajine ou gen 550 peso ban mwen. Ou pa pran telefòn mwen, m di w sa. M ap pran lajan, ou pa pran telefòn. Tande, nou pa byen fè, nou pa byen fè. Jis ba l telefòn nan. Si w wè l ka pot 300. Kòman pou m fè ba li la? Tande, cheri, tande. 300 peso, si w wè l ka pot 300 peso ba ou, se paske l depi w. Li se seye konprann li ba l telefòn nan. Eben, mwen menm. Ou konn kòman bagay yo ye. Depi w wè l ka pot 300 ba ou, l ap pot rès la ba ou. Ba l. Envite sa. Ou konprann? Kòm ou pale avè m, Ayisyen, Ayisyèn ye, men mwen menm m pa t ap bay fanm sa telefòn mwen non, mwen menm. Nou di twòp. Ba kout sa w di, m pa ba ou. Non, li la. Kounye a, jan w ap fè a la, jalouz ou bezwen fè m fè? Men se relasyon, kòman jalouzi bezwen fè? Wi, m konnen e relasyon, wi. Sa k gen ou pa bezwen fè m. Ou pa pè pou relasyon nan kraze? Konn a ki pwen m renmen madanm mwen. Konn a ki pwen w renmen madanm ou? Ale m fout ou yon dome la. Konn yon bagay, m pa vle okenn vyolans rive. Ok? So, tout. Si w pa vle vyolans rive, mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Dayè lè m la, dayè lè m la, vye fanm ou an, kontwole w avè l. Fè kòmsi, fè kòmsi, ki mele m konnen l anndan wi. Dayè wè lè m la, fè kòmsi ke vye fanm sa. Depi, wè, depi m chita la. Ok, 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 ok. Mwen, mwen. Chita, chita. Depi m chita la, w ap ba l de pa distans li. Pa fè m kaka konsa. Sa m fè? W ap ba madanm ou de pa distans li depi m chita nan salon an. Tande kreyòl m ap pale. M pa pale fransè. Pa manyen m. O o. Chita, chita. Pa manyen m. Chita. Men fòk nou pale. Si w pèsiste m twòp, m ap rele matant mwen la, m fè matant mwen vin kenbe w nan kòlèt la. Entegre l nan sa. Fòk nou pale. Di m sa w ap di m nan, m ap tande w. Finalman, kisa w vle? Sa m vle a, sa. Ou konnen depi l dous, li pa ka pran fwa. Ou pa tande ti bagay sa? Santi m panike. Franchman, ou fè tèt mwen fè m mal. Ah! W ap bwè konprime? Fè tèt mwen fè m mal. Oh, tèt ou ap fè w mal, mwen bout anba m ap fè m mal. Chak jou son sèl bagay. Chak jou son sèl bagay nan kay. Pale anpil diskisyon. Kòmsi pou tèt madanm mwen. E ou te vin jwenn mwen a madanm mwen. Se vre, depi l dous li pa konn fwa. Lè w t ap antre anndan kwis mwen, ou pa t konnen w te gen madanm? Lè w t ap gouye sou mwen, ou pa t konnen w te gen madanm? Ok, ok, ok. Mèt chita. Chita. M ap kanpe, m ap fò m grandi toujou. Baz, lè w di yon moun, se pa konsa pou pale avè l. Ou konn kòman bagay yo ye. E sitou moun nan lè l ap fè sa, se li pou l vann pou l ede tèt li, pou l peye kay li, ou konn reyalite a kòman Sendomeng ye. Depi moun nan achte 6 ti kilòt li, espwa l se benefis la. Jis pale a moun nan, ou konprann? L ap konprann ou. Gade l. L ap fè de savone, savone pou kilòt sa. Antouka, m ap chache vye pòch telefòn ou an, m pa wè l la. Kote fòn nan, mesye. M gon vye nèg nan men, li pa menm itil mwen menm, li pa banm lajan, vire tounen nan lari wi. Ou achte yon lòt pòch telefòn. Dayè telefòn nan nan men w kounya la. A menm 200 pèso ou ka achte yon lòt telefòn. Mèsi wi. Dakò cheri. Wè, si m pa kite la pou ou, m gentan wè m ka sabote w la. Oubyen la m ka fè matant mwen soti nan chanm nan la, vin mande m epi pou m esplike l tout sa k pase. Pase mwen kòmanse fè djòl mwen long anpil, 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 anpil. E m pa gen tan pou m pèdi ansanm avè w. Se sa m ap di w, chak lè m bezwen, fò m jwenn. Ok, chérie. Ok, m ap gentan konnen byen, ok. Dakò. Byen fèt. A bon. Salòp sal! E kout pòt ou tap banm ou pap jwenn mwen la ankò tande e mwen konn fè w vin. Wi mwen menm ki konn wap fè w vann ranyon wap fè pòz ou la. Ti kokorat! Ti sina! Ay m ale! Bonswa Kevina. Kòman bonswa Kevina? Se konsa ou konn salye m? Sa vle di jan m salye w la ou pa satisfè non? Non, paske lontan lè w vin ou wè m chita la, se ou veye an ou veye anba ou ban m yon ti bo, oubyen ou parèt ou chita bò kote paske men nan tout kounye a ou pa fè sa se bon pa konprann. Genlè paske talè, genlè paske m chita ou gen dwa pa wè se mwen menm. Ou di bonswa ankò. Bonswa Kerwina. Ou pa satisfè toujou non? Ou serye a sa wap fè a? Kòman sa? Kòman bonswa Kerwina? Ou konn yon bagay? M kòmanse fatige tande. M kòmanse fatige. Fatige a jan de sitiyasyon sa. Ok? M kòmanse fatige. So, sèl sa m ka di w. Ou fè m gen òkèt. Madanm. Sè m cheri. Kot bèt a w ap rive la yo konnen. Kot bèt a w prale epi w mete w bèl konsa? Si se relasyon sa ou panse ki ka fè w gen tout dwa sa sou mwen, ke w kraze l ou fini. Ok? M panse se la m ap gen yon vrè rezon epi m ap pi alèz. Lespri m ap an pè. Paske m pa an pè anndan kay la. Poko. Ok? Depi m wè w s on pwoblèm. Ou pa an pè, ou fatige a relasyon. An palan de mwen menm avè w oubyen relasyon nou avè l la? Madanm mwen k ap ban m pwoblèm nan oubyen ou menm k ap ban m pwoblèm nan? Madanm mwen ki chita la? Jiskaprezan m pa. A madanm mwen m ap pale la? Jiskaprezan m pa Ou funny wi. M pa ba w pwoblèm. Bon sa k pase w la, ki vè k pike w la w annik parèt sou mwen la w tou moute kòlèt ou sou mwen la? Depi w wè m, ou toujou ap moute kòlè w sou mwen. Mwen. M ap fè w konnen ke m se gason anndan kay la. Wi. M p ap dakò pou fè nenpòt bagay. Ok. Ok? Fè sa m di w. Ou fini? M ba l ou. Fini. Gen bagay pou di m toujou? Pa okipe kòlèt kras. Ou bezwen ap fè gwosè diskisyon sa avè m sanm pa fè w anyen. M pa konn ki vè k pike w, m pa konnen se matant mwen k pa t ba w bagay lan yè swa. Ou just vin la epi matant mwen pa la, ou demoutre m ou se gason kay la wi. Èske sa w sot di talè a yon bon pawòl ou te pale? M serye ladann wi. Trè serye. Konn sa vle di fatige? Fatige vle di lè yon moun sot travay, li antre fatige. M gen enpresyon sa se nan liv paw la wi. Franchman. Fatige. Jan de sitiyasyon sa anndan kay la franchman li banm pwoblèm. Li fè m pa santi m alèz. M ap mache anndan yon kay m ap veye nan kwen pou m wè kote m wè w pou m ka vin pran yon bagay nan frijidè. Al fè sa zonbi m ye oubyen dyab mwen ye m ap manje w. Paske m konnen depi w wè m ou pa ka pa gon bagay pou di m, ou pa ka pa gon bagay ou anvi di m, ou pa ka pa gon yon presyon w ap met sou mwen. Mwen, ki konsa? M pa sonje. Mwen a twò epizòd wi. Epi, m di w sa deja wi. Si se li k panse w ka gen otorite sou mwen konsa, ke w kraze l. Hein? Trè serye wi nan sa m di a. Cheri, ban m sòti a peyi. Kot bèl la cheri? Ou pa konn lè son bèl? Antoulèka papa, fè pridan. Sinon yo ka menm vòlò nan lari a. Bon, mete w kwafe w pou ka fini. Ok sèm cheri. Sèl pa ka ase. Kay beta sa a papa m pa konnen kisa l ye. M santi kay beta sa a se yon andwa trè espesyal pou mwen. Ah. M pral kote l pou m konnen demen si Dye ve si nan pral travay ou konnen. Antoulèka sista pa ka rete non. Ou konnen m nan kay la. Non, m pap rete cheri, konnen. An pasan sista, kilè w mennen m soti? Oh cheri, m ap mennen w soti trè byento. Ale non pou pa twò lontan. M ap vini cheri doudou, m ap vini. Ok. Fè pridan. Aha. Sa k pase w la? Si madanm mwen vin la. M gen enpresyon w malad nan tèt. Franchman. Ou malad nan tèt. A vle di si madanm mwen ap, ou konn kote madanm mwen ap soti? Ou wè si w pa pridan jan de bagay sa, jan de vi sa w ap mennen anndan kay la, li p ap bon pou nou, ou konn sa? Ey, m kite w pou reflechi sou sa m di w yo, oke? M pa gen pil pale anpil m ap fè avè w ankò. Oke? Vakabon frape men l la. Li voye m al sou zepòl la fè bon. Oh! Jezi. Ayayay. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Poko, pou Dye ti vèmin nan ki pou ta mennen madanm mwen kote la, ki pou ta fè nèg sa prèske manje m anndan kay la la. Non, m p ap kite sa pase konsa. Bagay lan pa sipoze fèt konsa. Degaje w, kòm m wè ti bout jou sa yo la, m wè se ouvè w ap ouvè kò w sou mwen, moute kòlèt ou. Konnen mwen menm sa k anba pye m. Hum! Ayayay mwen pitit mwen. M gon bagay m pral prepare pou ou wi. M pral prepare yon bagay trè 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 move pou ou. Se mwen menm, si m pa fè w mache SS se ke yo va rele m Kerina nan kay isi a la. Tonnè boule m! Se pou peye m sa w tout tèt mwen. Mwen pou m fè w ap mache liche pye m tout anndan kay la ap trennen dèyè m sa di ti chen ap souke ti pye kòk kòk. M genlè pa byen wè sa m wè a. Ebyen cheri, m ap tou mennen w. Oh, mèsi anpil. Talè. Talè, sa m wè la? Sa l ye cheri? M pa, sa m wè la menm? Kisa l ye? Non, ou pral di m sa m wè a, e pa sa. Kisa w wè cheri? Cheri, se pa anyen, se yon enfòmasyon l mande m cheri. Kòman enfòmasyon? Enfòmatè w ye? Ban m di w, ban m di w bagay. Cheri, ban m di w, ban m di w. Se yon enfòmasyon l mande m, li di m ki tèl riyèl la, m konn riyèl la, m ap tou annik moute l. Konnen w pa konnen, konnen w pa konnen. Wè, ou gentan, tout san m gentan gate la. Wè, si w kanpe la, m poko kòmanse detaye sou w la, konnen w pa konnen. Bon, l ap mande enfòmasyon epi l la toujou. A cheri, pou sa w pral fè yon zen la? Yon enfòmasyon moun nan mande. Sa w ap tann menm, sa w ap tann la ti cheri. Li menm ou bezwen? Ann ale non cheri, ann ale. E nou bezwen. Kòman ann ale? Kite m reponn tande, epi di moun ale a. Non, epi gade lè, kounye lè yo bezwen met men sou mari m, yo toujou, yo toujou ta bay, gad sa k sou li. Non, e rad yo pa ka jwenn pou met sou yo, pa mwen menm non. Sa w gen la? Lè w pa t ka annik fè yon ti tan mwen te gentan bezwen yon fanm. Se enfòmasyon l mande m wi. Kòman fè nou pa bon konsa nou menm? Shit man, e pou tout bagay ou fè zen? Kijan w ye konsa? E wè w wè m kanpe la tou. Alo. Alo bèl papi. Ah, ah genlè wap fè pil pale anpil la. Premye fwa m wè ou nève konsa wi. Wap vini? Wi non. Ah. A cheri vin jwenn madanm ou map tann ou deyò. Ok. Kounya la fòm mete m miba la pou m asepte ak tout sa l di m yo la wi. Mwen madanm. Kòman ou madanm? Wap di men mwen wi cheri. Bon mwen rele w pou vin kote m wap fè kòlè avèm nan telefòn. Se konsa wap di m, di m li rapid pase madanm mwen anndan, li sot benyen. Se rad m ki fè lap montre m pral soti. So, se pou mwen pati, m pa ta renmen pou vin. Sa wap di m yo la, madanm ou pral soti. Ah machin nan genlè ou pral ban mwen wi. Bon m di w cheri. Mwen renmen wap fè diskisyon paske mwen m pa renmen diskisyon. M pa renmen diskisyon, pou ki rezon m pa renmen diskisyon? Mwen admèt a tout sa w di m yo. Ok, mwen konprann ou, ok. Bon, bon, ok, nan, jan w vle l la, se sa m vle l la. Lè w wè si m pa t fè l konsa, ou pa t janm reflechi, ou t ap toujou monte sou do m pou fè sa w vle, sa w vle. Non. Nòmalman, m panse se gason m ye, nenpòt jan sa ye a, m pa t gen yon seri de bagay m pa t ap janm aksepte avè w, ok? So cool, kounye a, ou konprann ke n ap sige ale jan n te konn an silans lan, pa gen pwoblèm. Salut. Bonsoir, bèl madam. Ou bèl, ou fre. Mèsi. Ou klere anpil, hein? Mèsi. Ok. Kisa ke... Hey, hey, ki, ou pa, si medam yo bezwen bwè yon bagay, kisa nou anvi bwè? Nenpòt sa ban nou n ap bwè, wi. Sa m ban nou? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, on bèl bòs konsa pou m pa panse. Pa mon bèl pou madanm mwen, pa pou ou non. Men m pa wè madanm ou la. Pa wè l la? Ou bezwen wè l? Pa oblije fè konesans avè l. Pa di bezwen l pa oblije. Se yon pakèt bèl ti bagay. Oh non, ou menm. Mwen se sa mwen menm, mwen menm, mwen menm. Non, non, sa se bay vag. Bay vag? Lè m a mouri. Lè m a mouri. Lè m a mouri. Oh, kaka doto. Pase pran mwen nan mwen. Bon bagay. Ah. Bèl timoun. Bon ti bagay. Wow. Relax. Mwen ale, wi. Non, non, non. Ah, non, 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 demwazèl la, se ti bon pou la, madanm. Mwen pa janm di nou te gon bèl zanmi konsa. Li pa bezwen di w sa. Ah. Kòman fè l pou te di w sa, m gon, li gon bèl zanmi la. M di w sa deja, pa tande. Mesye a se yon bòs li ye, wi. M gen madanm mwen. Mesye a se yon bòs li ye. Mwen, ah, monchè, si n ap viv, bon, m te gentan pale avè w deja. M te vin la, m pa vin la pou sa. Senpman m te vin la avè w pou m bwè yon ti bwè avè w. M pa t vin la pou bagay sa yo. M gen madanm mwen. Waw. M p ap twonpe madanm mwen, m pa vle twonpe madanm mwen. W ap kraze feeling nan la? Non, m pa kraze feeling nan. M ap senpman di 3 medam yo m prale. Non, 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 pa fè sa. Non, m prale. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ou poko janm konnen toujou. Wè la, medam yo pral danse, yo pral gade, ou poko janm ka, bon, m ap di w, wè la, w ap tèlman renmen vi an, ou pral wè talè. Non, y ap danse, y ap danse pou ou, se ou k renmen sa, mwen m pa renmen sa mwen menm. Depi lè demwazèl w ap vin avè l vin la, li kole se sou mwen sèlman, li kole se sou mwen sèlman. Malgre m pa la, li gen dwa renmen w, li gen dwa renmen w. Non, m gen yon moun m renmen deja. Bon, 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 m pa pèdi tan, m pa pèdi tan pou ou, jere sa w gen, ban m jere, ban m jere pati pa m nan. Ban m jere, non, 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 m ale. Se ti chita, oh. M pa rete. Oh. Waw. Zanmi w lan pa cool menm, non? Se de zanmi, mesye. Misye gate feeling mwen la, wi. Misye gate feeling mwen. Ah, m ap pede bot bèl grenn pou Ki jan de bagay sa? Ah. Apa, ki jan de bagay sa? Ah, chéri, chéri, se yon bòs ou ye. Yon bòs? Wi. Waw. Sa w mande m m ap ba ou l. Ou kwè sa? Wè, ou ka fè yon ti danse pou mwen, silvouplè? Yon ti danse, yon ti danse, yon ti danse pou m ka wè. Fè yon ti leve, silvouplè. Fè yon ti leve, fè yon ti leve. Silvouplè, silvouplè. Wi. Pou m konprann ou. Mwen di w bagay, Lele. Ou wè ou tèlman fè m timid, m ap manje zong bannann mwen la. Ban m di w cheri. A vle di la. Bon, jan m pale avè w la la, ou admèt avè bagay yo, mwen pwoblèm pou m soti avè w. Men cheri, m ka toujou soti. M ap mennen w soti. Antanke madanm. Antanke madanm. Antanke madanm? Yeah. Sèlman lè m di w sa, ou pa panse kòmsi priyorite a w ap still toujou genyen. Non. M ap trete w antanke fanm. Fò w konn ba w valè ke w merite a. Ok? Ok. Anben, pa gen pwoblèm. Mwen ti diskisyon m pa renmen nan sal la, ok? Se pa yon bagay m pran plezi ladan l non se. Ah, bon, bagay. Èske ou la fè ti bagay? So, ap vle di chè. Si w konprann mwen, pou ki rezon m pa ta dwe satisfè? E m te kòmanse satisfè deja. La sèl choz, m pa vle pou pran kòz otorite w sou mwen. Ah, m konn ti sa deja. Ou admèt? Èske w admèt a sa? Ah, ou fè ti bagay sa fè yon ti leson. Evidaman, fò m fè l yon leson. Paske mwen, m pa ta renmen pou relasyon m kraze. Wow. Ok? So, se plezi m, ou kòmande m. Ok? M la m satisfè w nan tout sa w gen bezwen. Ok? Sa pa lòt non anvi di non? Di m non. Ban m yon ti bagay la, m anvi pran ti bagay la. Wè jan m ye a la, ou gentan santi kòmsi pou w pran kè m nèt, pou m bliye tout bagay. On bèl souri sou lèv ou. Mimi? Bon, kote l fè la? Chéri! Gad lavi. Bagay yo. La pou ban m presyon konsa tou. Non, non. Presyon sou mwen. Bagay sa. Non, m pa renmen lè moun blese m, m pa renmen lè moun ap takinen m. Ou konn sa k dwòl la, lè w sou vant mwen ou pa dire konsa.